Istwa nèg mawon, m di w konsa ke l kòmanse, ou konprann, nan fen twazyèm ane m nan Académie des Beaux-Arts. M antre an 65, 65, 66, 67, wè, 67, 68, ou konprann, m gen enpresyon ke nèg mawon fini an 70 pral 71, paske de toute façon, le nèg mawon a duré en tout et pour tout, du début, c'est-à-dire de la maquette jusqu'à la fin, 14 mois. Se lane akademik la pli long ke m kwè ke janm konnen isit an Ayiti e petèt menm dans le monde. Katriyèm ane m kòmanse ansanm avèk makèt nèg mawon, li fini avèk enstalasyon nèg mawon sou Channmas la. 14 mwa dafile, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, lendi. San dezanpare, 7 jou sou 7 de la semèn, nèg la nan lekòl la nan nèg mawon. Epi pandan n nan nèg mawon, w ap fè lòt travay. Lè yo vin avèk ti makèt nèg mawon an, epi m gade li, epi te gen pwofesè desen m nan, Raoul Dupoux, epi m di Raoul Dupoux, se sa ki egzamen desen an? Li di m wi, se egzamen desen an. Men m di konsa ke sa e pa yon eskilti li ye. Epi misye di m, a, monchè, se sa yo bay kòm egzamen desen, donk w ap fè sa kòm egzamen desen. Donk se te la makèt ke Mangonèz te vini avè li pou nèg mawon an. Ou konprann? Donk, sètadi konsa ke mwen menm, pandan tout 3 zan anndan, bon, sètadi konsa ke antesedan m nan a, ou konprann sa m vle di w, plis 3 zan m fè anndan, sètadi konsa ke m twouve ke pwopòsyon yo pa t kòrèk. Antouka, misye di, ou konprann, fè desen an. Donk, sètadi depi nan desen, egzamen twazyèm ane a, nou korije, ou konprann, nèg mawon. Ou konprann? Sètadi konsa ke mete l sou pwopòsyon, bagay sa yo, e se apati de desen sa yo ke nou fè anndan an. M pa ka di se desen pa m nan patikilyèman, byen ke san fè djòlè, j'étais l'un des meilleurs, l'un des meilleurs étudiants de ma promotion. Donk se desen sa a ke n pran de fason pou n te kapab agrandi nèg mawon a lechèl pou yo kapab travay sou li. Et lorsqu'il se fut agi maintenant de travailler sur le nèg mawon directement, e ou oblije fè l sou yon modèl vivan. Te gen yon kanmarad anndan, sculpteur de son état, fondeur aussi statuaire, se te Andrison Fils-Aimé. Se misye, misye te gwo nèg, ase kòpilan. Se misye nou pran kòm modèl vivan, ou konprann, pou agrandi nèg mawon a lechèl. Or, la position du nèg mawon, c'était une position vrèman moun tarabiskote. E paske si w etidye istwa Dayiti, ou etidye sikoloji, tout bagay, sètadi konsa ke yon nèg k ap sonnen yon lanbi rasanbleman, ou konprann, k ap kòne l rasanbleman, il se met debout et il se met debout sur une hauteur, de façon à ce que son an k ap vwayaje. O gran jamè, ou p ap sonnen yon kòn lanbi epi lè fini pou w mete ajenou. Ou konprann? M pa konnen, amwenske w blese, yon bagay de ce genre. Bon, de toute façon, c'était l'idée d'Albert Mangonès, il fallait nécessairement, ou konprann, respecter l'idée de l'artiste. Donk, fò n te fè Andrison poze jan makèt la ye a. Pou misye pran pozisyon atè a, lan peze misye pou misye kapab pran pozisyon atè a, misye pete. Sou Nèg Mawon o total, te genyen le professeur, nécessairement, c'est lui qui est maître fondeur statuaire. Pwofesè a rele Americo Marco Montagutelli. En fait, c'est une longue histoire pour expliquer comment Montagutelli fè vin isit, paske Montagutelli se le fils d'un maître fondeur statuaire à Paris. L'équipe de l'école, l'équipe technique de l'école, te gen Léonard pour la ferronnerie, te gen Andrisson pou sculpture avèk bwonz, te gen yon ansyen elèv lan premyè pwomosyon ki te rele Carl, qui n'a jamais rien foutu, élève de la promotion 59-65, théoriquement sculpteur. Te gen yon lòt piti. Se tèt misye te yon manèv, nou pa t konnen ke misye te gen yon kalifikasyon pwòp. Eleonore, m kwè misye te rele. Bon, se te yon non fanm, men se konsa n te konnen misye anndan. Eleonore, epi se te tout lan staff teknik la. Donk sa fè Léonard, Andrisson, Léonore, Carl, sa fè 4, plis le pwofesè, sa fè 5. Ou konprann? Kòm nèg de wo nivo, epi nous étions trois étudiants. Se te mwen menm, Stern Emmanuel Delsoin qui est mort, avec Wilfrid Louis qui est mort lui aussi. Donk nous étions, m di w 4, 5, e nou 3, sa fè 8 moun ki travay sou Nèg Mawon an. Apa Juan Segura, qui est venu travailler pour un temps, e Mangonèz, donk sa fè 10 moun o total. Juan Segura se te yon eskiltè ki te baze Miami. Se misye ki vini vin bay Nèg Mawon an fòm. Donk misye vini la pandan vakans la, sètadi jiyè, out, septanm, misye bay Nèg Mawon fòm global ke w wè ke l genyen an. San detay. Ou konprann, li fin ba l fòm global la. E se lè misye fin bay Nèg Mawon fòm global la ke Albert Mangonèse vient régulièrement chak aprèmidi pou misye travay sou eskilti li, paske se eskilti nèg la, ou konprann sa m vle di w. Donk on lui a fait le gros œuvre, ou konprann, misye pa konn tout bagay sa yo, ou konprann, on lui a fait le gros œuvre, epi lui il vient pour mettre les détails. Epi chak aprèmidi, misye vini, li travay sou li, ou konprann. Bon, sètadi konsa ke nèg la vini, kisa pou di li? Ou konprann, misye ap travay. Men pandan misye ap travay la, pandan tout tan misye ap travay la, epi lè fini, m wè Nèg Mawon ap mèg lan men nou. Ou konprann? Paske lorsqu'il a fini de travail, c'est notre responsabilité d'humidifier, paske se tè li ye, se tè glèz, ou konprann? E d'humidifier de fason pou l kapab toujou renmen kenbe frechè li, pou w kapab travay sou li, epi lè fini, lè n fini imidifye l nèt, epi lè fini kouvri l ansanm avèk twal mouye, ou konprann, pou l pa pèdi imidite a. Bon, chak jou se konsa. Nèg Mawon ap mèg lan men nou. Bon, nèg la se li ki mèt afè li. Ou konprann? Kisa w pral di? Epi anplis de sa, se yon ti babouzi ou ye k lekòl. Ou konprann? Epi sa pase. En octobre, le professeur revient de vacances. Epi misye di m, à quel point en est le Nèg Mawon? M di, c'est à l'intérieur, donc vous allez voir. Epi misye antre, dekouvri Nèg Mawon. Mesye, moun ta goute li a pike une crise! Misye di konsa ke li pa t janm konnen ke Nèg Mawon nan istwa Dayiti te mèg konsa. C'est ainsi que moun ta goute li a repris le Nèg Mawon. Repris le Nèg Mawon pour lui donner la corpulence que vous avez, que vous voyez là. Fin desine, konprann tout bagay kòrèkteman, epi à partir de ce moment, on était prêt pour faire le moulage. Le moulage se devait se faire en morceaux. Moulaj la, se te avèk plat. Men se pa nenpòt kèl plat, paske lorsque tu fais un moulage courant, ou sèvi sèlman avèk plat de gypse, sa yo rele plat de Paris a. Lè m antre lan Nèg Mawon, m antre a 1 dola pa jou. Samdi, pèy doub, dimanch pèy trip. Donk, sètadi konsa ke 1 dola pou tout semèn nan jiska vandredi, samdi yo ba w 2 dola, dimanch yo ba w 3 dola. Ou gen kòb la nan pòch ou, ou pa gen tan pou manje l menm. Ou konprann? Ou pa gen tan pou al pran ti sinema, bagay sa yo. Pa gen moun ki kapab leve sa mete sou do l pou l al avè l. Ou konprann? Nèg mawon, li mèt mete yon lame, nèg yo pa fouti. A pouli pou djake bagay sa pou mete l la kote l ye a. Mannèv pou bagay sa a te soti nan gran atelye a, ou konprann, pou yo te mete l sou kamyon an, se te yon tèt chaje. Fè m tire on pwofi lan travay la, chè mèt yo, lan kozman ideyolojik yo, chè frè m yo. Nou anlè, onètman, fòk se nou k plase pou lamizè. Omwen yon bagay va chanje. Nou ministrab, se vre, n etidye. pou sa, tonnè kraze m, kòz nasyonal yo fon bagay ak sa. Literati lontan te ka sèvi. Kounye a m ta pi kwè se lapratik vre.